kontan wè ke w ap fè bèl travay nan lokalite a, sitou nan domèn agrikilti. Nou konnen kisa agrikilti reprezante pou nou nan komin Kanperen, kisa agrikilti reprezante pou peyi a, paske nou konnen Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, sa vle di ekonomi peyi a repoze sou agrikilti. Se sa k fè chak fwa nou rankontre avèk yon moun k ap fè bèl travay sa, nou toujou anvi kesyone l pou nou konnen de quoi il en est. E se sitou, gen anpil moun nan dyaspora ki renmen wè travay sa yo, ki renmen viv sa k ap pase lakay yo. Bonswa tout moun. Sa pral depan de a kilè oubyen ki kote w ap gade videyo nou yo. Byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl la. Ou menm ki pat ko abòne, se bon okazyon pou fè sa. Pa ale san w pa fè sa. Abòne avèk chanèl la. Ou menm tou ki te abòne deja, se toujou yon plezi pou nou di w mèsi. E pou nou mande w silvouplè ede nou pataje e like, kòmante videyo nou yo. Jodi a, se avèk anpil kè kontan nou pral rankontre avèk yon jèn gason. Kòm dabitid, nou toujou fè videyo avèk jèn fi k ap travay tè. Men jodi a, nou di nou pa ka kite mesye yo de kote tou paske fòk nou mete ni gason ni fi nan panye a. Nou pral rankontre avèk yon jèn gason k ap travay, li pral di nou de quoi il en est. Nou pa prale san n pa voye yon gwo salitasyon pou mesye Ebal Kouachi. Nou salye w kote w ye a, m panse w ap gade nou. Respè pou ou. Ann ale, nou pral rankontre avèk jèn gason sa. Ok, mèto. Ah, w ap fè gwo travay la wi, patwon. Monchè, sa m sispèk wi. Frape wi. Lavi a e frape li ye wi. Monchè, nou pral fè yon ti ralanti sou travay wi, men. Ou konnen fò n travay. Fò n travay. Tèt chaje. Ban m mete mikwo a pou ou. Ok. Monchè, nou pase m ap pase la, monchè, mwen wè w, mwen kontan wè ke w ap fè bèl travay nan lokalite a, sitou nan domèn agrikilti. Nou konnen kisa agrikilti reprezante pou nou nan komin Kanperen, kisa agrikilti reprezante pou peyi a, paske nou konnen Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, sa vle di ekonomi peyi a repoze sou agrikilti. Se sa k fè chak fwa nou rankontre avèk yon moun k ap fè bèl travay sa, nou toujou anvi kesyone l pou nou konnen de quoi il en est. E se sitou, gen anpil moun nan dyaspora ki renmen wè travay sa yo, ki renmen viv sa k ap pase lakay yo. Monchè, di moun yo kòman w rele. E, non pa m, mwen se Frédéric John Peter. E se nan domèn agrikilti m ap vanse. Ok, ok. Frédéric John Peter travay nan agrikilti, w ap frape nan tè a avèk nou. Nan tè a avèk nou. Ebyen, Peter, mwen estime ke w ap fè yon gwo travay la, mwen ap tire hou. Men mwen ap sakle, sa w ap sakle la, sa sa ye? Sa se obèjin. Obèjin, berejèn. Sa se obèjin ki se berejèn nan. Egzakteman, egzakteman. La, m kontan rankontre avè w k ap travay, k ap voye kout hou. N ap travay, n ap pale, n ap pale tou, n ap pale tou, n ap bay moun yo enfòmasyon. Ebyen, berejèn sa ke w plante a, Peter, èske w ka di moun yo, jodi a kapab fè l konbyen jou, paske nou wè w ap fè yon premye travay ladan l la? Jodi a fè berejèn nan 15 jou. 15 jou. 15 jou depi l plante. 15 jou depi l plante. Ok. Semèn nan, m te kouvri pwodui ladan. Kounye a l ap pran ti zèb. L ap pran ti zèb yo. L ap pran ti zèb, kounye a m oblije pase hou pou m mete l pwòp. Ok, ok, men, bonjou, bonjou! Men, berejèn sa a ou plante la, ou di ou kouvri pwodui, sa vle di ou met pwodui ladan l deja? Mete pwodui, kounye a se premye sakle a m ap ba l. Ok, w ap ba l premye sakle a. Men pwodui ke w mete, kòm dabitid nou konnen gen 2 kalite pwodui moun yo konn sèvi pou yo fè jaden yo. Trè souvan moun yo konn itilize pwodui chimik lan ki se angrè konplè yo, ire, silfat. E moun yo konn sèvi tou avèk yon pwodui òganik ki rele konpòs. Pwodui sa ke w mete a, ki kalte pwodui ou itilize ou menm? Pwodui chimik lan. Pwodui chimik. Men poukisa e chimik ou itilize? Bon, se li nou jwenn pi fasil. Waw! Se li nou jwenn pi fasil. Se li nou jwenn pi fasil. Zanmi an di le patriyòt. Se li nou itilize tou. Ok. E, pa bò isit. Ok, ok. Wi. Se li ki pi bon pou nou tou. Li pi bon pou nou. Epi l avanse jaden an pi vit tou. Ok, l avanse jaden an pi vit, li fè l pare pi vit. Pi vit. Pa egzanp, lè w gen berejèn sa la, pati 2 mwa, 2 mwa edmi, w ap ka gentan jwenn grenn ladan. Ok. Menm lè l p ap donnen fon kòmsi pou ta jwenn anpil, men w ap jwenn kèk grenn sou 2 mwa, 2 mwa edmi. Sa vle di, nan yon berejèn ki nan laj sa la, nan 2 mwa, 2 mwa edmi ankò la, ou sipoze ap kòmanse mete kòb. Ou sipoze kòmanse ap keyi. Sa vle di, latè a, fò m di nou sa, nan kòmantè yo, fanatik yo te voye pou mwen yon fwa, gen yon fanatik ki te di m, latè pa janm chich avèk mèt li. M panse ke, an fonksyon de sa Peter di m la, mwen vin konprann ke tè a p ap chache avèk mèt li. Depi w travay, dan 2 mwa, 2 mwa edmi la, Peter ap kòmanse jwenn ti kòb nan jaden berejèn li an. Kanmenm w ap jwenn yon ti ale mye. Ok, ok, ok. Ok, Peter. Men, jaden sa a ou gen la deja, si w ap evalye, e konbyen kòb ou panse ou depanse ladan l deja pou mete l la, e konbyen kòb ou panse k ap mete l nan nivo pou kòmanse fè lajan? Konbyen kòb k ap mete l nan nivo? Pou depans lan, m depanse 10 000 goud deja. 10 000 goud de plantè deja. Pou pwodui epi pou aspèsyon. Ok, ok. Wi. E konbyen kòb ou panse k ap mete l nan nivo la, tan pou 2 mwa edmi rive pou ap keyi, sesi, sela, tout ti detay? Bon, nan nivo 20 000 goud ap ka mete l. 20 000. Nan nivo pou jwenn grenn nan ladan. Ok, men la ou panse, lè ou pale de 20 000 goud anvan ou kòmanse jwenn berejèn, èske ou panse w ap fè pwofi oubyen w ap fè defisi? Paske lè ou gade kantite berejèn ou genyen avèk kantite depans ou ak pou. Non, m ap fè defisi kanmenm. W ap fè defisi? Poukisa ou gentan wè defisi? Paske mwen, m pèdi. Ok. M pèdi paske lè ou gade m gen, e pa t berejèn ki te pou tè a. Ok, ok. Se te pwawo. Ah, sa vle di se pwawo sa e pou ou? N ap gade la, n ap wè gon pwawo tou pre a. Sa se yon pwawo m te semen. Ok. Pwawo a te vin pèdi, kounye a m oblije vin mete berejèn nan rès tè a. Ok. Sa vle di plan po a te pèdi? Plan po a te pèdi. M gentan wè m ap fè defisi kanmenm. Epi ou mete, oblije mete berejèn nan? Oblije mete berejèn. Men tè sa ou travay la, a ki tit ou travay li? Èske se tè ou a fème? Èske se tè sosye? Oubyen se tè ou paran ou te mouri kite pou ou? Non, mwayen, nou pa gen mwayen pou nan fèmen. E sosye. Sosye. Lè w di sosye, esplike moun yo pou yo ka konnen kisa sosye a ye. Sosye a, sa vle di, mèt tè a ba w tè a, konsa li gen dwa ba ou l 2 lo, li gen dwa ba ou l 3 lo tou. Ok. Men, mwen menm, se 3 lo m travay. 3 lo a, sa vle di, ou fè tout afè w nèt. Epi, mèt tè a li menm, se rekòt li l ap tann lè l pare, pou separe avè l, pou ba l lo pa l la, ou menm w ap soti 2 lo. W ap soti 2 lo ladan. Wi, men tout depans ou, se ou menm ki fè l. Ok, ok, ok. Waw! Sa vle di si w fè defisi w tou? Ou fè defisi w pou kò w. Pou kont ou. Mèt tè a pa konn anyen. Kèlkeswa w fè defisi, fò mèt tè a jwenn pa l. Ok, men ki mwayen de finansman? Ki mwayen de finansman ou itilize? Kote w jwenn, kote w soti avèk lajan pou w travay? Monchè, pafwa m fè ti djòb lòt kote. Ok. Epi jis pou m ka jere. Lè w di ti djòb lòt kote, ou gen yon lòt pwofesyon? Non, pa egzanp, moun nan gen dwa gen yon jaden, l ap bay sèkle tou, m ka pran l m sèkle l epi m fè kòb la m vin envesti l nan jaden pa m. Oh! Zanmi Ann di le Patriyòt yo, sa se yon jèn gason ki itilize yon teknik pèsonèl a li menm pou li menm li travay. Li travay nan jaden lòt moun, mwayen ke l fè nan jaden lòt moun nan, li itilize l pou l envesti nan jaden pa l, konsa l kapab rive yon bagay demen. Oh, sa se trè enteresan, Peter, monchè, mwen apresye kouraj ou, apresye travay sa ke w ap fè a. Vin montre m ke w gen anpil detèminasyon pou ede peyi w. Anpil detèminasyon pou m ede peyi a, men akoz mwayen, nou pa ka fè gran choz pou nou ta fè. Ok. Men nou oblije ap avanse timidman. Timidman, timidman, n ap avanse. N ap avanse timidman. Ebyen, Peter, monchè, m jwenn w ap travay, se avèk anpil kè kontan ke m te rankontre, wè, deside wè w di, ban m fè ti pale sa avèk ou, pou nou montre zanmi Ann di le Patriyòt yo de kwa il en est, men kisa k ap pase nan Kanperen, nou konn, tout moun konnen Kanperen, di, depi w di Kanperen, ou di sa l ye a, Kanperen se nimewo 1 nan depatman nan kesyon agrikilti. E nou pa bliye di moun yo ke tout bagay sa yo rive posib gras a kanal la. Paske si nou koz tè yo vin gen dlo pou yo wouze, vin fè ke nou genyen bèl jaden ke nou kapab fè. Malgre dèfwa nou fè defisi, men konsa tou gen de sezon pou nou fè pwofi. Wi. Ann al di zanmi, ann di le patriyòt yo, ki, èske w ka imajine pou nou pi gwo defisi deja w fè depi w ap travay tè? Bon, pi gwo defisi m fè, se te ane ki sot pase a. Ok. M te fè yon gwo defisi kote m te semen 4 liv pwawo, Ok. 2 liv zonyon, Ok. E devin arive pèdi l nan tan lapli. Oh, lapli te pèdi l. Devin arive pèdi l. Ok. E m pa t reyisi plan. Ok. Men lè m pati avèk, m te vin oblije pati avèk 2 sachè toujou, li te vin reyisi nan semans, epi mwen te vin pike l, mwen pran swen l, epi li vin pare. M fè defisi kanmenm pase pwawo a te vin pa vann tou. Ok, ok. Pwawo a te vin pa vann, epi m fè defisi. Lè konsa, lè nou fè jaden sa yo, kòman nou vann yo? Èske se machann nan vin chèche l nan men nou nan jaden oubyen nou pote l nan mache a? Yo vin chèche l. Yo vin chèche l nan men nou nan jaden. Yo vin chèche l. Ok. Paske nou menm nou fè jaden an men nou pa gen tan pou n ale al bay li nan mache. Nou oblije, machann nan oblije vini, li pran l nan jaden an, epi l al vann li. Ok, ok. Se konsa nou travay. Ok. Men apre agrikilti, ou pa fè lòt travay, tankou elvaj, tankou lòt pwofesyon kèlkonk? Apre agrikilti, wi, elvaj m fè kabrit, e lapen, e sa yo m gade bèf, m gade tou. Ok, ou gade bèf, ou gade kabrit, ou gade lapen, paske nou konnen agrikilti li makònen ansanm avèk elvaj, paske pafwa ou kapab ap travay tè sa, jaden konn pèdi, men je a ke ou fè ladan li itil bèf ou, vin fè ou pa fè defisi a 100%. A 100%. Ok, sa vle di ke elvaj la li vin yon piyon enpòtan pou moun k ap travay tè. Wi, nan agrikilti la. Ok, si gen moun k ap gade videyo a ki ta anvi travay tè oubyen ki pa gen, ki nan menm sitiyasyon avè w, ki pa gen mwayen ki pou l travay tè, e ki sa w t ap ba li kòm konsèy de nos jours pou l kapab soutni tèt li oubyen menm jan w ap goumen la? Si l pa gen mwayen pou l travay tè a, bon, si l pa gen mwayen pou l travay tè a, l oblije travay a moun. Travay a moun. Travay a moun, yon moun ki gen posiblite, li travay avè l epi moun nan ap bakòp li. Ok, ok. Moun nan ap bakòp li, pa egzanp, si moun nan l ap sèvi avè l la, l ap travay avè l la, moun nan ta gen yon 3 sèzyèm tè l ap travay avè l. Si moun nan wè li sou sa, l ap travay, moun nan ka ba l yon sèzyèm pou l travay sosye. Ok, ok, ok. Sa vle di ke an fonksyon de sa w di m la, Peter, depi yon moun gen volonte pou travay, yon fason oubyen yon lòt, w ap jwenn yon mwayen pou travay. W ap jwenn yon mwayen pou travay. Se volonte ak konte. Ok. Volonte. Depi w gen volonte, w ap travay. W ap travay. W ap travay. Sitou lakay nou nan plèn Kanperen, depi moun gen volonte vre, menm si w pa ta gen jaden pa w. Wi, menm si w pa ta gen jaden pa w, w ap fonksyone kanmenm. W ap fonksyone kanmenm pou w ka siviv, yo rele sa siviv. Siviv. Menm si w pa ka fè gwo bagay, ou pa ka achte tè, ou pa ka achte bèf, ou pa ka. Wi, kanmenm w ap ka manje. W ap ka manje. Menm bèf sa yo, bèt sa yo di w genyen, tankou kabrit, bèf yo, e bèf ou pou ou oubyen bèf ou gade pou moun? Bon, m pa ka achte pou kò m, men m oblije pran gade. Nan gade a ou ka genyen. Nan gade a petèt ou pa gen pa w. Ou ka genyen. Pa egzanp, si w pran yon manman kabrit nan men yon moun, li vin arive fè de pitit, moun nan ba w youn, ou kòmanse ap avanse. Ou gade yon bèf pou yon moun, li fè yon pòte ou ba mèt li. Dezyèm pòte, li fèt li pou ou. Ok, ok. La w ap avanse. Ok. Se nan gade pou genyen. Ok, nan gade pou genyen. Pou genyen. Si ou pa ka achte pou kò w. Si gen yon moun k ap gade videyo a la ki gen posiblite ki ka bay yon ti jèn ki pa gen mwayen gade yon bèf, non sèlman l ap bon pou ti jèn nan, l ap bon pou ou menm tou, paske si w bay yon moun gade yon bèf pou ou, lè l fè pòte a l pou ou, lè l fè yon lòt pòte a l pou moun ki gade a, sa vle di ou menm tou ou benefisye, paske moun nan ap leve pou l rache haje bay bèt li, l ap mete kòd nan tèt li, l ap fè yon pil seri d'aktivite. Anpil sakrifis, l ap ba l medikaman. Egzakteman, epi vin jwenn ke ou menm tou ou vin benefisye, nou ankouraje yon moun ki gen mwayen oubyen ki gen volonte pou fè sa, ou kapab jwenn yon ti jèn, pa konnen ki bò nan fanmi yon kèlkonk, yon kote kèlkonk ke w vle deside soutni, e k ap soutni w tou, paske se youn ede lòt, ou kapab fè sa. E Peter ankouraje w fè sa tou, pa nou kapab fè sa non, paske Peter ankouraje w, paske Peter esplike nou ke li, ou kapab jwenn pòte pa w, li menm tou li kapab jwenn pòte pa l, se youn soutni lòt. Peter, monchè, mwen kontan fè pale sa avèk ou, men si w gon mesaj w ap voye bay yon ti jèn nan peyi a jounen jodi a ki wè lavi a difisil pou li, kisa l ap ye? E yon ti jèn ki wè lavi a difisil, m pa ba l konsèy pou l al fè vye move zak. Pa egzanp, ti jèn yo deyò a, yo pa vle travay, men konsèy m ka ba yo, se chèche travay. Chèche travay, peyi a gen travay, chèche travay. Pa ki mwayen pou chèche travay. Se pa kòmsi wè moun nan gen sa, ou pral antre ladan l, ou pral fè dwa w ladan l, li pa pou ou. Ou pral fè dwa w ladan l, ou pral antre ladan l. Pa egzanp, mwen gen berejèn sa la, w ap veye lè m pa la pou vin keyi l. Non. Ti jèn, se chache travay. Chache travay ou fè. Chache travay pou travay. Pou ede tèt ou. Pou ede tèt ou. Se konsèy sa m ka bay yon ti jèn parèy mwen. Ok Peter, monchè, mwen te kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. Mwen Men si gen yon moun, Peter, ki se swa yon ansyen zanmi w kèlkonk ki gen dwa ap gade videyo a kounye a la, ki ta anvi rantre an kontak avè w, oubyen yon moun ki ta renmen voye yon mesaj de konsolasyon ba w, oubyen yon moun ki ta renmen voye yon kòmantè oubyen yon mo dankourajman ba ou, èske ou gen yon nimewo ou kapab kite, konsa kapab jwenn ou sou WhatsApp ou kèlkonk? Non, m pa gen nimewo WhatsApp. Ou pa gen nimewo? M pa gen nimewo WhatsApp. Ok. Men ou gen yon nimewo telefòn kèlkonk? Wi, m gen yon nimewo telefòn. Ebyen, ou kapab kite nimewo telefòn ou, si moun kapab kontakte w dirèk, li kapab fè sa. Men konsa tou, si moun nan pa kab kontakte w dirèk, se pa WhatsApp li deside pase, li kapab toujou rele m sou nimewo telefòn ki pral pase anba videyo a, pou si w bezwen Peter oubyen w voye mesaj pou Peter, m ap fè Peter jwenn mesaj la nan nimewo telefòn ou pral jwenn ki anba videyo a. Men Peter, ou kapab kite yon lòt nimewo telefòn ou genyen an, si moun nan pa ka rele w WhatsApp oubyen li ka rele w dirèk, li kapab fè sa. Bon, nimewo telefòn nan se 46 14 33 89. 46 14 14 33 33 89. 89. Si ou gen yon dènye mo w ap di a moun k ap pral gade w la, paske gen anpil moun ki pral gade w, Peter, kisa l ap ye? Enben, mwen di mèsi a moun yo k ap gade videyo a. M ap di yo mèsi. Epi. Dakò. E m panse ke mèsi se kle tout bagay, mèsi se yon mo de rekonfò, de gratitid ke l ye. Chak fwa yon moun di w mèsi, se trè enpòtan. Mwen menm tou, antanke kreyatè kontni, moun k ap zanmi pa w Andy le Patriote, mwen toujou voye yon gwo remèsiman pou chak moun ki pran le swen pou gade videyo nou yo, yon moun ki pran le swen ki kòmante, yon moun ki pran le swen pou like, menm si toutfwa ou pa ta fè sa, nou konnen ke depi w gade l sèlman ou kòmanse sipòte nou, ou pataje l sèlman ou kòmanse sipòte nou, ebyen nou di w, nou toujou voye yon gwo mèsi pou ou, nou voye yon mèsi espesyal ankò a mesye Ebal Kwachi, mèsi frè pa m, respè pou ou, e pa bliye, pa ale san w pa kòmante, san w pa kòmante, pa ale san w pa abòne, se trè enpòtan pou nou. Pataje videyo nou yo pou fasilite plis moun wè yo. Tchaw!